Sama pou founbaye, di gason, di animatèr, tok pou tok, de gwa moun sou nou, mèdam zi mèsyè, la ti stè la, Doug G, the godfather, dog the dogfather, mwen mm mkou li la the dogfather, Doug G sa ka fèd ki chè bè yo, yey, de tou ban fòm, yey, welcome men. Mwen chè son plezib mwen ma vek oujodi an lewa. E nan aton alez. E men nou vi meten nou alez. Se konsalye yo. Eskou san sou alez? Non, ma alez. <laughs> mm, bon, bel studio, bel bay, ma alez. Nan non, yo ti mbagen studio. Yotis. Bel kamera. Mwen ma alez. Bay ki chè anko. Mwen bon non, oh. <laughs> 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 yes. bay dizem men. Mwen bon bay. Non, nou fè ti e fò. Nge ti mwayen. Nge ti mwayen yo. Kizan tout bay. Nou kon lòt fwe la ki la. Fò ti poche fò tout. Prezant tout tout. Nou pral fè l rapik. Men mgon chan foksyone. E yep. no matter what se mwen konen, men publik la, yo men geba yo bak konen. So mwen men yeah. loun artist prezante tet li. Opan mwen koman sa Dok G, mm -hmm. epi apre sa pou mwen fè eh, suivi aso. Okay. Dok G. Yes, mwen um, mse Dok G, bon nom mse Jean Hubert Valcourt pou moun ki pat konen. Mwen sotipo de pe, mwen se rapper, produseur, mwen se entreprener, mwen se akteur, mwen son ek ki gen, pwetet, mwen son... son papa. Je suis un qui aime la vie, je suis un qui aime les monde, je suis un qui est toujours pour supporter les gens Et je ne veux pas que ouais, la culture aille au-delà de la limite dans li, le moment. Parce que pour moi-même, nous sommes plus loin. Et eh bien, je veux contribuer. Je ne pas dire absolument parce que je suis un producer, je travaille avec différents styles et, et artistes. Et puis, je ouais, ne c'est pas que je au plus loin. Plus loin. Bon, bagaille. Yeah. et l'autre. Fè pam, ki jen ba yon, ki jen sa yon. Mwen konnen tout ba yon, mwen kontan la vek. Nou la ap gen santi bon la, bel ba yon, mwen kap. Mwen ap baye segyon. Mwen mèm nan, pam, se Wissens. Mwen mm -hmm. son müzisyen. Avle okay. okay. di m lan tout aktivitiyon. Ou se produsyon? Ya, produsyon. Ya, se produsyon a P.O. Records. Depi se müzik mwen la. So, ou fè pati de P.O. Records? Ya. Yeah. Yeah. Ok, produsyon. Dok G, nèk pou de pe, trabay lontan. E ma, ma poti jan paret nul si pa a zan pa jos di E mm -hmm. Dok G, Wok Fam, Wok Fam jos ka piwo yes. Piyo Records, e produsyon E ou se yon nan ansyen yo, ou se yon nan yeah. lejan de rap la yeah. Ou se yon yeah. nan ki, ki komanse nan e, goumen pou rap kreola E yeah. Wok Fam, Barricade, et ainsi de suite pou nou pas ete tout Men ete gampil E de la jos ka Konya, mm -hmm. kivon fil dans la mon cher jusqu'à présent me sentit on sentit que le travail pour défendre nos mains que pas barre jusqu'à aujourd'hui parce que il y évolution et on sentit que un plus le travail qui fait surtout qu'on y a aujourd'hui je me au fond bio a avancé vraiment vous comprend mais sauf que ça comme toujours on dit toujours dit qu'est pour qui ça n'a pas fait même avec génération pas maintenant pas de grandir au grandir ok ben mon lot il avec lui c'est parce que c'est ça qui fait qu'il fait aujourd'hui que tout le monde ça ou là mais jusqu'à présent suis satisfait moi mais ça qu'a fait yo et ça fait toujours plus quoi pour recommencer à chaque fois tomber et puis pour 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 me pote bagarre en plus ça veut dire des fois qu'on s'en trouve tombé ok si on n'est pas un courage pour dire des fois ça trouve faible dans la vie ça dit son est capable de mentir parce que nous c'est haïtien vivant haïti c'est un coût à vivre dans l'enfer vous comprenez ça dit ville là encore à un âge de grand monde vine commencer une nouvelle vie encore son autre combat qui est pas petit ok ou que Valcourt ou que valoun non est ce qu'on fait partie de la famille Valcourt avec jean je c'est-à-dire que toute seule famille, sauf que ça arrive avec quelqu'un qui est éloigné de l'autre. Papa, cousin, différent. Oui, c'est Son seule famille est toute Valco. Toute Valco, c'est Valco. Oui. Mais toute Doggi pas Doggi. Toute dog pas Doggi. Oui, c'est ça. Oui, ça. Et au niveau de production, tout le est en forme et En forme. Je ne peut pas dire en forme. On ne peut pas dire, bon, on va me dire beaucoup de piro, même si on me dis en général, on ne capable pas dire qu'il y a plein de nouveaux producteurs, plein de jeunes ouais, qui l'autre travail mm -hmm. et moi même je dis un gong, jeune que me choisit mettre sous me dit bon ou même faut qu'on a équipe moi même j'en parle pas à peine ça même déjà c'est d'acteur de chance c'est monsieur qui Chita est et, en République Dominicaine qui a arrangé mixer master tout projet ça et me très satisfait il après le 20 moi même pour me commencer dit mon mais qui est Monsieur parce que Monsieur qui des produits du personnel parlant qui n'a même pas menti c'est belle bagarre. combien de production ce projet solo ça fait Mon cher projet ça pas temps, ça ne pas de c'est parce que si on En tout, deux albums un l'homme qui les son album qui monde va de l'île parce que le qui font pas de pas même estimé que vrai album ça E pou tout an pouz kèm, pou an yè pa soti personel de Dokji, mèm lè gen kompilasyon pi ok soti mdikèt, ba mè se chofi la riyan, me si re kapte moun yo anvan m la gi lot albom sa. Paske albom sa, m senti ki l pou amen menen m l ot kote, men m di anvan ke metel de yo fom re kapte l ariyan. M mm -hmm. ba fe albom sa pou m pouve m komra apè, paske m pouve m deja, mm -hmm. men m me fel pou m ka rekomansi metem pi pre l ariyan, an fason ke pou m rete konekte avek yo, jouskaske tout bagay yo ale, o delade sa nou espere pou pochen albom nan. Ok, men me, yon nan konsta m fe sou albom nan pa, pte kou map gadi la, ou mm -hmm. gande pil fiturin, mm -hmm. e, eske gen prodiksyon ki gen otan? Donc, ou là ou quittez ou, ou, ou pas de maille Ok, pour, eh, on dit Wapwell qui vous fait avec Jeff Chéri oh. c'est un haïtien américain qui a vu Georgia. Monsieur t'es numéro au 1er janvier. Chuan a VH1, mm -hmm. passé à aux en avant qu'au vidéo. Monsieur on foule qui a été le premier à venir musique. Ça musique ça t'as as supposé sous l'autre album qui pour qu'on sortir. Même dit que et musique, ça passe en l'album, ça. Bon, Moi, mm -hmm. le plus simple de Dogfather, je bon, mets là toujours. Et puis, je prends, je mets-le sous là Et après ça, toute notre musique, yoye, ça, c'est une nouvelle musique. Yoye, avec At The Club, qui sont une musique qui était sous compilation, qui est sortie l'année passée. Hein, et mm -hmm. Boss Move. Et puis, je réédite, je mets un nouveau artiste sous lit Parce que, si, mes c'est une musique qui plus loin. Non, mais, même Et ça met l'Illa. Ça que ça me poser une question, c'est parce que mon choix à côté, que je un sous lit featuring money, Mike. Ok, En, en and plus and de ça, la musique qui pient sous ça, c'est musique que je ça a okay. pipi pipi ancien mais mm -hmm. mon image c'est après Covid M. Tévin avant le mourir Quelques ouais, mois y avant, je suis venu Floride, nous t'ai enregistré musique ça. Son texte mm -hmm. qui récent, est récent, ce n'est pas une musique qu'il a trop longtemps. Mm -hmm. Et puis, nous nous fait ensemble. Son idée que est venu de anonyme, et puis, et Monsieur lui ah, donc dit, ça dit, album là ça sur l'album, et puis, nous avons l'ensemble, et puis, nous avons mis le sur l'album, et puis, nous le beat là, parce que nous fait le son étranger. Mm -hmm. Et puis, nous avons beat là, et puis, mais, mais, mais comment Non, mais est-ce que c'est un hommage ou mettre le soit sur l'album Mon cher, ce n'est pas un grand hommage, c'est un hommage qu'on est qu'à vivre. Pour moi-même, M. Paramour, ça me fait dire ça parce que nous okay. faisons expérience dans le studio avec M.

les lab travail même les dix ils n'ont pas ou ça ils font travail pour tout yeah. le monde là on est quoi faire faire travailler faire pour tout le monde même pour mis six six ainsi de suite. Mm -hmm. mais qu'on y aura tout le monde a besoin peut-être pas au frime pas au comme c'est tiré par eux parquet rien encore par des il y a pour la pour fonte il faut qu'on ait que mouvement Mouvement, ça même les jours d'hier le plus business mm -hmm. mais il y a des mouvements net si ou pas respecter mouvement bis ça se dans mon clair d'accord remonter c'est mouvement par principiaux obligé respecter

Met kwa nou deyo Sa se rap se patrap Ma nega old school shit Wap vin pare kwa pou boykote Negas no bullshit Map rap, jout avle rap Se biye domaj ou pa kapab Fwenyam telman si pesta Mem si mtala ou pap kapab Si neg yo pa presyans bif mwen Pou karye yo pa fini Tek sa prende van Bot pasyante ke pi ret kap vini Wil kout jibo bi Anpase ma nega so west end peace E neg dekou nou vle ne gem nan Ye nou bezwen plis MC Fos avle di la nou mem son lot bit Eske lot e O frey ap e patise pa ou même qui travaille sur l'album ça ou bien un on record et spécialement dans, dans le produit ça non travaille même beaucoup que travail sur l'album non pas que travail sur l'album sur sous l'ex album non m'a pour mettre tout chouin. on parle de deuxième non yeah. yeah, et puis papens gagne un paquet de travail qui mm -hmm. fait avec l'autre artiste parce que papens dit nous connaissons longtemps mm -hmm. mais à cause de monsieur M. ouais que monsieur gagne Activité opération définitive, font beau tel bas travail. Okay, mais okay. c'est qu'on a recommencé à faire activité. Perfect. Mais pour Jessandi, en, en gros, c'est presque que d'acteurs qui fait tout le travail. Ok. Son so, so mm. produit qui gagne combien de musiques sur lui 10 musiques. 10 musiques. Euh, 10 musiques. Men ki jan a tout ati sa Ou ta konon gen Princess E Eudzouli mm -hmm. E Queen B mm -hmm. E Rosalia Li te nan Digicel Stars An epok li te fon bel pase Mou ka ou gen un, un group denye man Ki te gen 3 medam ki te komanse Fon aparisyon koman non? Men son, son Son moun ki gen ta komanse Te fon bon travay ou pa avan Paske mm -hmm. te fon bel aparisyon Di chante trebyen E se nan mouzik ki me stime ke moun ya preman pil Ou mwen kote ki trabay mouzik sanè Ou e bit lan se Dr. Chon Ki anje li teksan se oza Li a se li te fina ide an dabo Son mouzik te la deja E pi li di ma Dok je foun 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 mouzik lan sou album nan E pi moun pran mouzik Mwen anje ansam avek li Mwen te duve spam E pi li sou album nan Oh yeah Mwen chanje, mwen jure, devan le mot, se ou mwen vle mwen kite Mwen bilye, sa fe orta pa enter, se m deside, mwen sui vou Babay moun yo ga de tè de tout bagay, nou fè albom, nan albom nan ap fume Eske albom nan kèta disponib? Nan, l'ap disponib vandou e diya okou de la jounè E puis, mwen basse levè nan Hollywood Live, nan ap tan tout moun So, se levè wap tou fè vant signatü albom sa? Nan Hollywood Live Ok, nous mais combien qui est-ce qui est invité? Même, même les flyers là. Il y a yeah, invité, nous avons eh, Andy, comme DJ, nous avons DJ Bertin qui a là avec nous, nous avons DJ Teddy Mix qui a là avec nous. <laughs> DJ Bertin qui a venu mais moi, je connais la DJ pour faire Vaglavi, Vaglavi. Je dis pas vini. Je dis pas vini. Je suis arrivé là-bas. Voilà bien. Oui, nous avons Crazy Mix qui a là, nous avons tout Sexy Bif comme Gobassis nous nous dans E tche may non, kabla so, so, atak so, rapè jousa. Ki jan? Ki jan sexy bif la? Rapè. Ah. Mwen ah. mwen fante de sexy bif? Na, mwen chè. Ou vle mwen fante de sexy bif? Oui, mwen dago, mwen dago. Mwen fante de sexy bif nan. An bon hapa Amerike. Mwen hapa hisse an konon. Bon hapa Amerike. Sexy bif wey? Oui. oui.

L'autre beat pour me sucer ou même vrai Oh les Cibif levait beat ouais. bout yeah. de la voix après la thème ouais. saisissement de l'année sexy Bif rappe. Oui. Bon bagarre encore et dit et, et bamzo. Bon, un, un bon exemple. Non le dit tout il rappe. Non le dit produit ça. Yeah. Non le no, dit produit yeah, uh, uh, ça il rappe. Il est sur deuxième album l'autre album pour qu'on sortit. Non le dit soli. Non le parle non le produit soli. Ok. Mais okay, non le okay. dit qu'on rappe. Mais au gars en cas il on grave le mouvement qui peut goûter. Oui, grand pin là qui capable peut-être là qu'a choisir par priorité soit un instrument ou l'autre bagage mais c'est mm -hmm. pas qu'il mm -hmm. pas qu'a fait le vraiment, vous comprenez mm -hmm. Mais on connaît ça, c'est Tibif Nordi qui ça frapper période. OK, but, mais qui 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 tracks sur l'album ça et eh, qui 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 ou pensez qu'il pourra le macro pendant toute expérience recording ou bien production Mon cher, pendant production hein, on dit lui première musique qui qui comme si qui était te... kom si sentim hype, se te britalon ki kit. Bien ki nan mouman, mm -hmm. tout moun se djouil bay sa ou. Men, gwenè ki yo le freedom frame, ki vin an tri nan batay la, freedom di, e, hey, ou pot kogue yep. mizik bo moun mizik. Bo mè mm -hmm. mizik freedoman, son mizik ki yo mesime, ki kapab pi fasil manche, paske l tre klub, li yon BPM ki ka mix avèk nepot stil, te euh, mesime ouais. ki vwèman bon. Yep. An be, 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 nou ba dwe fèp ontijan, nou ba dwe tro akrek. Wèp konnen yon kwen sou pa ka fè la di fè Fènen yon kwen yon pa ka pi fè Chak yon se wikend se men sa tou bi fè Fèt pase la plèn mèm wivè la vil Yo pa voye wò sou man go vè Poujonsou mè vey chèri pa fè sin Yo pa voye wò sou man go vè Map toujou et mèm ap toujou et Yo pa voye wò sou man go Ok, anzalè di müzik sa dè apre ou mèm Di deja apre al... Il m'a coûté déjà la production. Oui, parce que premièrement, la première qui m'a de la ça c'est que Freedom, c'est la première fois le fait un en club en genre de sujet comme ça. C'est un exercice social seulement, toujours. Mm -hmm, ok Et puis ensuite, vibe, gens qui ont un peu de temps ouais ça, anti, kaffa, Betton, D -D la Ça, c'est un m'a menti. Oui, il a fait DJ Et est un des deux fans la vie qui a fait, elle jouait. Je n'ai plus feedback pour lui. Et même si mes musiques, ça calme vraiment loin. Ouais. Il vraiment loin. Ouais. Yeah. Donc, DJ... Est-ce que Wokfam c'est c'est camper le camper ou bien à cause de distance c'est chaque chaque nega okay. qui connaît en pas <laughs> ensemble 18 novembre ça fait Wokfam 20 ans Wak Fam un album pour 20 ans tout le monde la net sur l'album ça tout le monde. monde net tout le monde net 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 tout le monde net sans exception so, Et 18 novembre là sorti bon, mba, l ap soti, i kap ap soti anvan ou biye ekzaktouman an dan, men 18 novem 20 an wak ok fam nan bon albom pou 20 an ki gen tout atis wak ok fam sou li Ok, men eske se anba pi ou ah. wikod? Non, si pa anba, pi ou eke da patisipe non, se dan isouman gen neki flowi dan se, okay, nan soutoum okay. ya wikod uh -huh. aranjman bagay sa, men se pa pi ou kap metil li, okay, wak fam se wak fam kap soti Ok, ok, yeah. Donc, nou ki sa nou fe pataj de royalties nan, nan, nan la planche? Mon chè, opa avan, opa avan nan wak fam pat gen sa Paske genba okay. gen nou pat bine video, mwen byè ke mwen mèm genba mte konesi nan rafè solopam, mè se te toujou, se te toujou diferan, e se te toujou difisil lò pou al popoze pou tout nèk, paske tout nèk pat anregistre, paske lò ap, jè lò artiste, an plus mm -hmm. de goup lò anregistre, fò tout artiste separeman anregistre tou, pou etere mm -hmm. pou la jounou. Paske se si m fò mizika avò, m anregistre mizika mèm lèm mette non, depi ke ou pa swa so, nas ka bie maysa, se m nepote. So, yeah, a, ou pap, music, même moi je ne peux pas joindre. Parce qu'il y a juste quitté comme ça le temps que ou même ou vienne, une année an et puis mettez IP Nemo et puis mettez IP Baton Vous comprenez okay. okay. Mais c'est qui est difficile parce que il y a des albums aux ok femmes, il a des monde différents qui et puis qu'on y a un croire toutes aux ok femmes toutes qu'on y a et puis qu'on y a arrangement au fait. Ok, kon ya epi let le, le chot chou a tombe nou se ba e. oui, konseril, kon kon baye? Oui, se kon sa li. Mwen chak mwen bon, jen baye ou? Gen baye ki fin jen otomatikman debi zelo a diz, men se pousantaj pou s'tu mbaye sa ou la, se pataj li. Ok, ok. Sa yeah. nou, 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 nou chita sou li, nou set sou li, nou pa, pa gen problem sa? Non, baye sa ou pa gen problem dito. Ok. Yeah. So, e... Eh, Donkji, ou pap, la, pa pla pou mpa pou zon kestyon sou rap la? Mm -hmm. Ki joun panse rap kreol la ye nan mouman? Like, an nou di, padan... trois ans que suis passé là. On dit on dit mm -hmm. éditorial de Doggie. Donc okay. Dog Far. Father. OK. Pour moi même dans trois dernières années là, on produit un pilier que c'est pas tout que je présentais à grand public là. Mm -hmm. Et malgré me présenter en bonne quantité tout dans ça me fait pendant trois dernières années ça, mais on connaît médias on fausse côté, les monde qui a Si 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 chaler ou qui a mener si les les on bagaille les joie, il pas essayé pour son comme si pour montrer que lui même il imposé imposer public le bagaille. On comprend c'est que moi-même la il difficile pour moi parce que me son avec toute ça m'a fait ça font pas me fait pas on qui vraiment sponsor pour faire des séries de bagages elle mm -hmm. me mm. fait des fois juste pour monter au sous page moi quitter si, si peut-être monde qui qui dans média ici mais que ça a dû passer il passé mais moi même je me sens que je fais un paquet de travail pour trois dernières années mm -hmm. et an, si je parle en général pour rap créole mes amis c'est un paquet de travail qui fait je me sens pile en pile je ne suis pas capable de dire qu'on a des troubles boy bah qui sont là disent font un paquet de travail dans trois dernières années mm -hmm. et je c'est un paquet travail là fait mais jusqu'à présent pour moi même le rap créole je ne suis pas grand à reprocher en termes de production en termes de on dit comment on dit question vidéo et graphique design ouais il toujours une belle présentation que fait n'ego au moins au montre que sous de ça faire et mais si mais me que travail loin mais si mes bagages bien fait et bagage pour chine n'ego mais sauf que j'aime dit tout à l'heure n'ego ba, grand qui que pas fait vous pas grandi à personne parce que c'est rap fait tout rappeur qui pas grandi personne yo, tout passé pour un petit temps ou pas on a un nombre de temps encore okay. et dans toute notre tout, tout culture nette quelque soit à êtes ou pour bien en amérique comme Samuel OK qu'on a mais question ça peut être des garanties compliquées et deux de work femme y notre une référence rap créole ou work femme barricade barricade work femme pas vous fait Nou se referans mouvman, nou se referans mm -hmm. batay la goumenyan, <laughs> referans salya. Mm -hmm. E, eskote jan mpense yonjou gen de raper ki tap wale kom si nan chante, tan ko oblija lan pati bizis la pou kob, e pi bliye lan mouvman. Monshe sa kap toujou rivi, paske... On me dit, comment. nous ne sommes pas tous les mêmes sentiments, nous ne sommes pas les mêmes objectifs, nous ne sommes pas tous les mêmes gens. Et de même pour le pays d'Haïti, il y a des gens qui ont changé de pays, ils ont gardé les capacités de l'étude, ils ont juste l'argent, ils le fond l'autre choix, ils préfèrent fait le pays, ils ont fait la type, famille. Ça yeah. a été de tous les côtés, mm -hmm. ça a été de tous les monde. Bien que, il est difficile de faire des questions rap, des questions de la musique révolution, ce n'est pas facile pour les gens de choisir de faire ça ou comme ça.

vous avez tout une proposition pour dans la barricade? C'est pas. <laughs> C'est pas ça. <laughs> C'est pas ça. Ou quand vous choisissez rouge ou pas barricade? Oh, okay. Ou pas dans la barricade? Oh, okay. Vous comprenez? Mais comme si.

Ou kompon, mm -hmm. pou kontribisyon, mse kem di yon neg, le yon neg di raposhe, se on yi dek sot. Nan tet mwen ki fe jodi, an tout moun benefise, se pa mwen se l ki benefise, ou kompon? Ok, mm -hmm. e esko nou konen raposhe metim nan bif avek barikade epok nou planek kreol? Mwen oui, konen bayi sa o trebi, <laughs> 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 epok sa o yu wikon nan radywa, se te bazou, e bi bel aso ti pou... Ah, bayi sa se pa mwen ki te piti, lè mwen pesen mwen sakrifen nan bayi sa. E te neg mwen kap pali nan bagay rap defo am riyo?

c'était belle époque, c'est que grand pile monde qui de monde qui pas vivre, qui culture pas dans la culture, mais qui te contribue dans un paquet de choses, ça fait, il y a des fois, il y a des gens qui ont essayé de grop, ici, bas, là, as un billet personnel, qui ont critiqué tel ou même qui sont, ils sont fait pour rappeur, mais pas ça, Et pas pas ça pour dire. Il n'y a pas Cherchez qu'on est, vous comprenez, cherchez qu'on est. il monde qui mm, qui pas dans la culture, qui pas à 100% dans les, qui contribue, qui pourtant, il y et une contribution que nous-mêmes ne pas. Il Grand pile, grand pile, grand pile. Yeah. Non, mais qui sont faits et parce que on est époque où on focus plus sur les femmes et puis il y a des gens qui qui des le rapprochées. émission rapprochée yeah. et beaucoup de gens me croient une émission t'es quoi c'est zonaze qui t'es des émissions émission rap qui tu presque à niveau rapproché qui était vraiment hate qui était vraiment hate mm -hmm. est-ce que c'est où t'es fait choix a dit un tel café fait rapprocher ta et jusqu'à Vlad Joy actuellement qui n'a pas pack de jazz qui s'est nous deux fait sur album là Qui ont voulu te faire partager ça ou bien ou, pour laisser aller pour dire ok on <laughs> va continuer. mon Monsieur qui t'est rapproché c'est pas un choix comme ça que me dit moi un tel qu'a fait ma piste qu'on s'attendait sur Walkfarm c'est que mm -hmm. rapprocher devine pas mon bon niveau bif que me dit si me fait choix de Walkfarm que, que, que rapprocher. Je rapprocher. Un. Mm -hmm. Deuxièmement je ne suis pas de chance de me rapporter. Depuis le premier festival, je me quitte après le deuxième festival rapprochez okay, pas okay. jamais rapprochez mon do la bande bénéficie en doula peut-être qu'il y en a qui traîne dans ta tête yo les maps d'io monsieur me t'a amené au vingt jeux pas qu'on évite les vingt jeux on a fait ce qu'il a pour me faire corps dès qu'on évitait parce que m'estimez que nous tout doit supporter mouvement ensemble nous tout doit contribuer dans l'île pour au moins pour dix pieds et ça a été proposé toutes mes nég dérades mais c'est pas parce que dès qu'on joue une corp et je dis je suis toujours fier me monsieur et par exemple quand des matins pas comme moi qui dit on fois que le dirigeant me dit doggie mais on do là parce que tu contribues dans réalisation n'a rien que rapprocher tes faits So, gade mwen gde fè ptèk mwen karyo mwen. Ok, patizan ou patizman enon, e eske ou rap tou? Oh, sou se chante. E sa kwen de zoum fè müzik. Oh, fè müzik? E sa fè müzik? Yeah. E sa kwen de zoum fè müzik. Ok, kon yasou kon podik sou ap soti, eske se rap la pi ou bien müzik? Ou bien rap ou bien bap yow? Rap. Mogo konensi rap. Müzik la pi. Ok.

Nap konjouz mwen net na non, va. Si eh. sa bambzou. An dan hip-hop, mm -hmm. ou jwen breakdance, graffiti, DJ-in, ou jwen mm -hmm. MC. Ok. Ou an di 5 eleman. Ok? Men rap la se pati mizik lan ki biznis. Gede neg ki rapè pou mwen pa hip-hopè. Neg la jous vini vin sovon kob, yifon ba a, e pi souve tet li. Li pa vif de kultuyan, li pa apote kontribusyon nan yen. Zazio, ou ka lape, ou pa wèm si pou wèm, mèm, wèm si son moun ki kontribuye a, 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 a supporte kultuyan, a fè kultuyan avansè. Mè wèm apè se si yon son bizisman ki vin, mm -hmm. vin fè debat, wabalije, bizisil, fon müzik, ke li wè se sa ka la mod li fè, li pa espèkte an yen, nan mè prensibè, pi li avansè. Mèm da yon mè konen ki sa k fè, mm. ou trove ke ou moun kap chente pi komersyal kon moun kap fè rapa.

L'obtendent qu'apparemment, ce n'est pas intéressant. mais Ça l'a dit tellement fort et profond, vous mm. satisfait déjà. Mais. Et Youssouf a encore de même. Mais vous parlez ça profond, non? Je je vous ça profond. Ce n'est pas tout public, public pas nous, oui, parce que nous-mêmes, nous mm. tellement quoi nous, Américains, nous ne pas entrer dans rien qui semblait. nous. Mais, frère, en France, ou pas pour être. Ok, Anessa, et aux e, États-Unis, e, e, les gens qui prennent les rap dans le gouvernement, qui est-ce qu'ils aiment, est-ce que c'est commercial qui fait bali? mais vous savez on goûte on Mais est-ce que c'est lyrique ou bien tout bagarre net parce que Grammy a dit pas mal qu'elle soit pas en football pour ils sont global globalisés c'est des des pour nous ceux que chita des sont wired capable juger qui pour ben en monoprix ça veut dire parti business qu'on a quatrième vent et d'autres là les vin sont ils sont pourcentage liés ils pas globalement pour vous tout bagarre les billets c'est un petit va faire bagarre chita même sous 100% business Mè, mm -hmm. Gramey an wote pa sa pou san biznis. It's a so, Gramey, gra yeah. Rouman, i kap toujou kon enfluyanson pou dou sonnen ki gen Gokop Gifel. Mè, fok ouwe paron gode kalaj at moun ki yo pa bay li akote yon k merite lan. E moun ki gen. Wow. si faut gagne figure faut gagne figure pour faire petit câble mais ça que fait des fois pas je me connais pas je me trois temps parce que y a des explications ouais, ou ça explication saute by mais qui genre bon c'est globalement Pour prend pour barre résultat c'est pas c'est pas Parce qu'on va ba me dénouer mais pour me passer c'était ces chiffres pas oublier qu'on y a chiffres en de, pourcentage lié dans mais parce que gagne billboard mais c'est pas seul billboard qui contrôlé aux États-Unis Ok on demande charger qui bail rapport chaque année tout E, e, e kompare an egzeptan kou BMI ASCAP, tout sa ou ki se kompare Ki jiri e kisyon e, e copyright Ki e, e iTunes Ah, ah, et Spotify, tout ça oh, qui contrôle les questions humaines, tout un rapport pour le bail. Radio a un rapport pour le bail. Exactly. Ou même qui sont animateurs, qui qui sont très influents, ou ont capables choix, qui sont capables de dire tel choix, tel choix, tel choix, qui sont et de tel choix, tel, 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 tel. Ou qui parle. de ça qui C'est tout ça you qui en général. Oui? Exactement. Exactement. Yeah. Et charge, Mwen men, wè ti pati deban sa, mwen men like. lè. Kou ya, kou ya, ou, men, men, yufa, mwen men, ankon yon fwa, mwen ben remen, tit ou bè The Dog Father, father yeah. e ou se yon nan moun nan rap kriol nan mouvment sa, ou moun do respekte. Kijon sante sou lopaj wèn tout bakop nesesèl avèk respek ou merite. Sa ba etonem, jezi ba jwen tout lè. Mwen gondè moun gavlapide. Desaline ki so von rassanatim koun wè isya pètine. Gèm moun gidou se pètion remè, gèm moun gidou e Christophe, chak moun chwazi pa yo. Mais en général, on est équilibre une race. pour moi-même, toi à Jésus-Christ dans cette c'est comme ça, mm -hmm. Parce que Jésus-Christ est venu libérer une race tout. Mm -hmm. Bon, on dit, l'humanité, c'est comme ça, on dit, ok. Mm -hmm. Mais je vais garder ma barre dans Jésus-Christ bien que quoi non même son être spirituel je crois en un en en être Suprême mm -hmm. oui moukoum, ok petit monde fait catholique on apprend toute histoire biblique des toute et histoire religieuse tout bagage ou net mais laisse contrôler ma pas moi t'as pour ça me je m'apprends nous Jésus pour ça me même valeur à tout

Yes, that's good, that's good, that's good E, Dok <informações> G <laughs> yeah. E, moulin, e, e, son lejan E, e, question sa Yo ka pose ou li an pise fwa, men Ou may mou len E verite a pwete tan dan ou bon ka isel mm -hmm. Jodi a m dan yon moun bèm Dis pi go rap nan mouvment rap kriyo la isen Dis Te lèl komanse a jodi an Oui, dis, webmane dis Bak wèl ou ka mette kenz Mais 10 On peut jouer plus toujours Mais moi même je pas 10 On pa, pa positionner okay. Qui est le premier Qui est le deuxième Si je prends 10 Je prends Money Mike Je prends mm -hmm. Top chuko Je prends Zé Je prends B.O.P Je okay. ma prends Master Pritchard Je ma prends Phantom Je prends Big Jim mm -hmm. Ça fait 7

M ap mette Wensi? Wensi. Yep. Uh, ki esan? Reto de. Reto de. M ap mette Eud? Prenses Eud. Prenses Eud? Yes. On yeah. fon kamem. Yeah. On fon kamem. Oui, oui. I oui. mm -hmm. fon pil kou pa ket ya pou nou. E la mwen mba. Yon pa fon de. E la mwen mba. mba, fang, mba fang là, mw, Ou mw, yeah. baye gaye. E rete youn? Youn. Ket. Kè yon pil gran la ki red ki nan tet mwen la. Ket, ket, ket. Ki eshape m. Ki m pa dwe bliye. Men si map, ok, si map kom, men si men ke yon nouvel jenè asyon biswen pi chansi, si map met ton neglamen, map met baki. Baki. Okay. So kon ya, se sa mwè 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 mwè, son egzèsis li tou, ye tou. Mm-hmm. E se, se la mwè yon moun, ou bien fanatik, zami, ou bien whatever, whatever sa wè ya, ap ni mè ou, ni mè ou ote, Mm-hmm. E kom se tel ati, se am si prebi. Mi se deze, yeah, yeah. Le fe kon mwen don preme dis, re tan pil lot bon. Un 30 ans, en plus, mm -hmm. il yeah. yeah. so y a changé. Il vient nous ajouter 5 ou 6 joueurs. Et la dernière, c'est la dernière. Oui. Vous pensez qu'on a donné avec Bob Caillou méchanceté Méchanceté, bon. Ken mm Efes -hmm. Encore. Mauvais. Mauvais. mauvais Défi. qu'on ne peut pas dire tout ça au bon. Vous comprenez Mais ça, je toujours le dis toujours. fait vous ça, n'est pas seulement parce que néglater met ton belle lit ou même, mais combien pour projets yeah. ça Ok? Mm -hmm. Combien play ou combien view bien. Le réalisation combien album mixtape tout ça oui puis parce qu'on vidéo on paquet de bagaille qui entrent en ligne de compte an mais de nou compte. De fà, nous même des fois nous qui des sentiments mener nous même exemple se prendre en bagaille guamie il gros bagaille plusieurs bagaille qui entrent. c'est que des fois nigo yo, yo juste rester parce que moi même tel a craser tel non et pas vrai bah yo, conso, pas pas pour monter et kou, y a me de courir des partenaires qui sont blogueur me mm -hmm. dit ça on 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 e est qui juste pour en photo et Snoop Dogg qui fait un album qui est le de Dogfather il était écrit avec Dog avec des O. De G, ogg, G. Mm -hmm. ok. Et puis Monsieur dit me copier Snoop. Mais Monsieur tellement pas fait pas chercher. Il pas même rendu compte que même son qu'on sont monsieur copié. Reprene. C'est que ici Gombaga. Au cas pas voir dernière fois cette fond vidéo là. Quel maga li... qui qui semblait. Oui. Yeah. Ge, après après la, après qui ont fait ça souvent. Des anciens films qui étaient marqués en époque Juice, Anciens films et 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 et, et babè, Shop n'importe. Il prend on sait on film, on met dans pop vidéo on vient faire des personnages à l'époque ça même c'est honoré honoré qui était fait là c'est adaptation ça même on font d'accord on ne fait pas pour d'accord tout d'accord ce que me dit c'est que en méchant c'est que la peut-être pas content de c'est on bon ouais une génération ça pile. Et je garantis tout. Et s'il a cherché, s'il a fait 5 nègre dans la génération ça, là, pour moi-même, monsieur premier. Pour moi-même. Pour technique, monsieur... ai écrit. Mais c'est... Pour moi-même, monsieur premier ça. dans la génération Dans toute jeune jeunes Pour moi-même. Et monsieur qui plus fort. Sortis à fond, un pilule. Yep. Oui. Monsieur, bonjour. Malgré, malgré dans 10 jusqu'à 15 ans, et c'est juste dans 15e, dans derniers 5 ans, on choisit monsieur. Vous pensez que c'est une génie? Non, je ne vais pas même prendre le dernier cinq ans, mais c'est ma première fois que je vais prendre. Vous comprenez? Encore, je me disais, c'est qui ça m'a fait quand c'est des choses. Je me disais, c'est pour moi même qui crase monsieur. Les featuring sont les petits et les étrangers. Je me disais, c'est des tête. Son boss, vrai à l'époque, il vient faire tout pour nous brancher sur l'album. Mais à la fin, il a des choses. Qui est-ce qui t'a dit encore? Personne. Et même, monsieur n'a pas touché encore. Monsieur n'a pas touché peut-être pas. Vous comprenez, il pas encore. C'est que... Et Mais pour moi-même, Jean-Joulin, au niveau... Dans la dernière génération, pour moi-même, c'est M. Pifo pour moi-même. Méchanceté. Pour moi, c'est Piffot. OK. Dans les gens qui m'en sont, pour moi comme si... Bon, comme pour moi-même, rap créole, et... Tout le monde presque n'a pas vraiment comme M. Piffot. des les gens qui étaient là, plus affichés, plus ouais. Mais les gens pour lesquels tu as quitté les ah, je suis au niveau lyrique, oui. Mais méchanceté au niveau technique. Mm -hmm. si Komensalman, okay, okay, oui, pou mwen menm se li menm ki premi. Mm -hmm. Ou repon, se konsa mwen menm. Mwenm se bizisman mi etou. Et mwenm, mm -hmm. si m ap fe playlist pam, malgris tout samdou lan la, mwenm, si m mm ap -hmm. chwazi kenefes, mwenm, mwenm, se mwenmen mwenm se playlist pam. Mwenm, se lirik ki priorite pou mwenm. Oui, okay. Ou repon, okay. mwenmen okay. mm -hmm. m a fe biznis, mwenmen, m pou mwenm mizik globalman. Ou repon, se konsa mwenm. E baki? Ou, baki fon apil. Baki gen lirik, baki komensal, baki fon. Mi okay. li bon. Dènyèman m ap fonde ba ansèm avèk Fredlija Batis sou promi rapè Par rapport a Salvin Proposé ki se yè dè albòm chante mm -hmm. ou bien rap Mba se se ba ki, ki, ki promi enjoy rap kreol la nou nivro te ke l fòm kob li pat mèm espèk fè avèk proje albòm Yè chante, kom mm -hmm. si ap, chante ap gen rap la va passer ça mon chat oui non sens lui ouvert en pote pour monsieur bien que moi mon a critiqué monsieur parce qu'il m'a toujours dit ça ah c'est son peuple qui émotionnel l'autre vous est monté pour un instant ou pas réfléchir sans aucun calcul que vous pas fait si suis venu là dans Florida même pas bon matin soit album ça ou la musique que me fait avec Freedom dans les cadences musique me fait avec Queen Rosalia, musique encore avec Udlan, mais c'est commencer mettre pied mon l'autre côté pendant que on déboire déjà juste pour sortir. Mm -hmm. bon c'est ça Ou, ou? Hmm? ou est ouais Bakki qui a fait musique comparé là mon game une c'est musique ça longtemps avant Bakki il ne pas il pas non c'est pas de peur, c'est que tu as juste ce n'est pas pour le moment pas pour ça tu comprends nous t'as qu'une lo ba m d en priorité tu okay, comprends okay. mais ça veut pas dire que c'est bon juste une musique qui soit bon bah c'est là juste invité Bakki souli ça en fait ok nous passer sur ça tu comprends c'est que pour dire au monde ou pas critiquer qu'on est qui choisit fait

Fòm fè mizik dansantou pou moun yojòm, mè sa mè sa gen. Ou pa kakotone kifèl, tout moun ka disov lè. Mè lòre te moutroye 100% jidila ouye borisi abil ou e boris pape, bas. Fòm balme to deyo. Ha, moun balme to deyo, wap frustre lè yot la ka, ou men. Mè oh, mbare ta mou bay <laughs> ba sa, ou men. Ah, ouais. <laughs> ok. Eh, Semène sa swa pou mè apè kap mène, pòske mwè la riachò la, fòm tom la goun bagè. E... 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 E Mm -hmm. Ezo pa se gounsou skifet Paske pable wendi denye moun la goun bagan An pil deba mm -hmm. Ou te men moun travè nan ba e sa Amoun yo te fou Jiska wèz an moun ap di me grim bakoun pou ki sa mde di Mba di an yon kont wendi moun yon travè <laughs> <laughs> Mwen tan mwen men Mba di an yon ki grap wè Mba si te non mba di Mwen jous di saf ke Moun nan son Demi ti moun mapte di dam nan Son moun ki Mwen kap ap ki make, e, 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 man, man, papa, mwen batan vitande, mwen obije tende, pase gen moun ap tende, mwen baka fe la moun, ou wache te. Ou wache te plak, ou wache te kaset, ou wache te pil, non, te wache tende. E, mwen te kontel man gade video moun sa ou se televizyon bae sa, mwen di, ket men, yo, yo lan si segon risper minimum fo bay moun sa, wap yes, ap obije ap kache sou li, epi, sa ak deranje mpou e gen mwen kap di, ose, wen di ki fem kont moun nan, men, se pa kon sa voun, di li men.

que moi-même qu'à opinion. pour n'importe qui c'est à cause moi mon de toute musique vous comprenez mais you n'a bagaille you pas dit au contraire m'étais trouvé faire un step go musique merci c'est pour moi c'est c'est honoré c'est juste que business pas parce que même aux États-Unis sauf so pour nous ou pour le monde ou mon n'a no, pas autorisation pas d'autorisation mais ça arrive ça que avec Tony Braxton Tony Braxton et quand Benna dit que lui fait music, la musique là minimum pourcentage qu'il gagne il fait plus que tout ça, il fait déjà. Ça veut dire, moi même ça, ça m'estime que c'est pour la musique qui t'a doué, par sur la plateforme. pour t'as doué, on attend le ou la façon. Mm -hmm. Même pour les fanatiques, on dit, pour moi, mais on dit, de dire, ok, moi, a même, ma bonne, tout, tout doué, moi, même, je veux la musique. même, je pense que, pas, ou bien, les qui sont responsables, bah, ça, pour Yol, ou bien, pour la famille, mm -hmm. vous comprenez? Mm -hmm. Pour la famille, hein, t'es trop exagéré. Bon, trop strict. T'es doué, ouvert la grande, ok, voilà, voilà. e 10% ou 15% ou 20% ou biye 50, ou en di as a businessman, paske msye mm -hmm. business, li padap goumen deti lan seman veyo, epi msye sa te kaide. Bon, bien ke mba akon kon man le fini, mwen men, mwen men mnok dik nan sityasyon sa, mwen men map di ok, nou met pwantout ki te msye klanjou. Ben sep. Ou kopon, paske, li padap deranje msye. Paske premèman, si se nepot ki msye, ni tap da akon, mwen men lal pala, lal pala, Ok, son mais son musique qui oui. oui. est là, si côté on a monde qui là, musique ça doit être là. Vous comprenez? C'est comme si, l'on maintenant mis en tête qu'on a mis musique, c'est qui je ne vais pas le va Pour éliminer ce symbole là, les papes j'aime la musique, les papes j'aime ou elle est en train même genre encore. Oui. Exactement. Mon oui. dossier ça tout, ça n'a pas besoin de vivre jusque-là. Jusque-là, c'était juste. Accepté. Mais, mais là, bon, non, c'est qui est-ce qui a géré?

et fondation Moïse Histoire les nous dit nous ah nous te fait sans sans que nous pas de bonne autorisation mais qui ça nous voulait et même voulait on échange nous on qui ça nous dit nous ganti gens qui dans fondation on venir faire musique avec eux faut nous vienne jouer avec eux faut que nous faire fête avec eux et puis mais comment ça finit that's voilà c'est le dialogue à dinner de day yes dialogue dialogue mais sauf que ça ça fait plus. Pou mwen men mi degenere, se baske a nivou ke moun nou kone moun di pou al fe koba alboum, petet se skasa ki kouz bagay la al pi lwen. Men mm -hmm. an prinsip, te dwe goun atat, pas se son mouzik. Mwen mwen mouzik, mwen moun mouzik. Ba la de mouzik, pa de metiz, mwen mwen mouzik yol. Nan men, mwen mouzik, mwen mouzik, parispe pou rap kriol, gen de fèk chinois, gen de fèk chinois. Mwen moun moun se fò pa jò fèk avoy mante, paske si son moun vèman ki tan vide zon bagay ou ta vine sou po pa jò pou. Mwen menm tan de gand, mwen kon gen pilat si gen fopaj Mwen gen ati djot yo kon chaper ou fe komantè ou kou yi di lete Mwen konè ou Mwen pap di yon yo, mwen konè ou Dwa t yo kon chaper E menm nan di yem yo kon di yem ou yo bli ese sou fopaj la we Mwen ou Mwen pap bon moti sa tap bel anpil sou di yon yon Non Non monsou Non monsou Non monsou Eso ou konon nou? Non ba elektrisi, ma elektrisi, ma kaboti nou Mwen men mba fin kase ti albom mwen la vapa Ki ti albom mwen ale jovel mwen ale ya Non men, non men, ok, non, la bop tou mwen zikèso Eso ou gen fwa ka ou tou? Mwen men, non mba mwen fè bèkse, mwen mdou, wè mwen mle wwa Mwen mba mwen mwanti Non, mbap jem fèl Mwen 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 fèl Mwen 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 mwanti Mwen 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 mwanti Ou pas pour ça, faut pas appeler des défenses comme ça. Non, on pas pour ça. OK. Bah, qui vous qui est-ce que vous pensez que c'est rappeur Ah, bah, mais fait... Bah, mais dit bah, il question... est ça. On a un problème, on peut se mettre là, la bouche comme ça. Bamzo, il y a chaque gomba qui fait vraiment... Ça fait me poser une question. Pas oublier où son grand yeah. Yeah. mouvement. Yeah. Ou qui a déterminé qui est-ce que vous un avantage sur l'autre. Bon on dit qu'on avantage pour cette raison parce que fin pour première raison fait une oui ça arrive fort vous mm -hmm. comprenez et on dit qu'on l'autre bagarre encore quelqu'un la kali on dit n'importe qui bagaille n'importe qui gens on accepte il mm -hmm. et les bagarre on dit pas tout monde qui ca dire que ça fait sens mm -hmm. parce que monsieur combat qui est attitude la kali qui c'est se celle qui compte sa genre là mm -hmm. c'est seulement échappo ba babou ça et même ça dit depuis 50 ans il dit là qu'on il fait même sens il fait même silence mm -hmm. et même là on dit font musique ou t'as senti son bagage qu'il te fait déjà, c'est difficile pour prêter attention parce que il tellement lié C'est comme si on est l'objet dans la journée de l'idou. Ah, je veux t'attendre, je veux t'attendre. Mm -hmm. Comme c'est attitude. Li. Mais moi-même, je même suis pas très commercial, je suis très commercial, je fais musique, je fais Et je ne pas temps qui fait déjà que je suis Je ne pas ça Ou kompon samdo, mm. se ke wèndi goun avantage de fenbez, wèndi goun atitude ki anraje, wèndi impose loutak atis, li fè tout pou nkoum.

oui moi mais tout nèg yo mais parce que bamjou ou nèg ça ou men l'a regarder vidéo nèg yo ou t'en d'album nèg yo nèg yo travail juste mettre respect sou nous on pas d'accord pour mon a minimiser mon pour plaisir moi même pas nèg parle frustrer mon dans ça pas arriver dans vie normal moi moi jamais grimmon mon navire ça pas que jam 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 vie comme si mon mon bagaille déranger moi ou bien nèg faut pas déranger non ou prendre sauf que nous toujours dit tout monde ba c'est ba vérité à côté là au fini

E yeah. semen sa e wap soti albom nan, dis e, uh, mouzik, e, anpil shoum, anpil deba. E, e semen sa tou, Fantoum la ou gen mouzik, li kote yeah. la mouzik si albom pal. Mm -hmm. E kesyon sa, li konsen ni Fantoum ou, mm -hmm. esk ou pranse Fantoum gen bagan den loujou? Mon chè, Fantoum son yi pa apè eh men, Fantoum vive pou rap, yi eh, vive pou mouzik. Mm -hmm. Ouè, ouais, mam djou. Le Ch choix Fantôme fait, il n'est pas douce, non, men. son choix moi-même fait tout. Bien que moi-même ne m'a pas aller dans, à, à l'extrême, j'ai Fantôme allé. Fantôme mm -hmm. lui-même, 100% de mon tour, c'est salier, 100%, il n'y a pas un qui fait l'autre business qui rap. La mm -hmm. musique lui fait, vous comprenez? Mm -hmm. Et moi-même, je suis un qui fait même quantité d'albums, mais même plus album que Fantôme. C'est parce que des fois, je en fais tirer, je supporte tout le monde, je fais des séries, l'autre bagage. Mais Fantôme, malgré le support supporte monde, il ne a pas fait retrait. La pa avanse 100 kampi, pa ba ou glan e eh, pou li. Malge goun lèl di, oh mou kampi mba pra mwen kote li tounen pi red. <laughs> ou kou mwen, se ke, proje sa, son proje mwen mwen konti diskute a Medes toutan, e vie base pa mwen tou, mwen mm tan -hmm. vi pou soti lontan men. Paske, on chwa kon sa bon. Mwen mèm pou mwen mwen base fote mwen ta fonj, on, on alboum avèk Doti, anvan ki e fa avèk, e Medes. Paske toutan mwen konti Doti, sa ni fote mwen konti, mwen ti mwen se, nou ta fè it pou konon sa, nou defouè. Bo se mwen kon fèm ki kon rap mwen <laughs> <laughs> ah, men, Yo, donc, tu vas me rager et puis, s'alter faire fantôme, maqué et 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 culture. J'avais dit, je pense que tu nous fait un bagarre ensemble. Bien que c'est Mendes qui j'ai une chance sur faire, mais c'est pour nous et Fred. Que Messi, mais c'est une belle idée que tu as choisi. Fel, parce que Fred, son nègre, moi, moi-même, je suis un Fred, avec Nags Roosevelt, beat, mm -hmm. comme beatmaker, nègre ça c'est un nègre net pour mon météo. Mm -hmm. Net, net, net. On va choisir mon après, des nègre ça réfléchir en pile. Mm -hmm quand pile ne qui faut quand pile ne qui marque tout le monde mè si mais c'est même gentou leur parler de Jay Z génération qu'on a aux États-Unis a les prend ou a pren temps pour mettre au monde des Jay Z peut-être non l'argent oui au ou cas mais t'es drunk des Jay Z non non stream mais non respect non ne qui fait culture ça là à la fondposer pas le fort pas le fort à okay. doucement vous mm -hmm. comprenez mm -hmm. bah là c'est qu'on salit fantôme mais si mais que dernière musique qui sortit en par contre c'est le cap pour son album il a mis dessus parce que t'es qui est de musique qui sortit la vidéo déjà mais mais si mais que Foto m toujou moutro ke li menm se gwa moun liye nan sa la fè. Kon sa la fè a li jere tèt li menm. Mm -hmm. Menm jan mwen menm le 26, se mwen menm le 26 se negyo m ap di tout moun achta lboum negyo menm. You n supporte lot? You n supporte lot se kon sabaye la e. Eh, ok. O, ou menm ap fè gwen premye ou a, et, en fèt, fait, 20 signatür. Son 20 signatür e le 26 yes, yes. nan Hollywood live ou gen tout mm -hmm. evite sa yo. E goun bagay m toujou wè ki manke, sütou lese aktivite rap. Mh mh. E fanatik rap pa vremen reprezenté. Eske, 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 dapre ou men li difisil pou ou men, mm -hmm. pou le Vincent dans Hollywood Live, pou, pou, mm -hmm. pou fil so, so, komi se soye spek la, ou el, paske fanatik yo defwa, le pou yo repon yo pa repon, e li difisil pou un rapper lò vin os Etats-Unis pou kontine rap. rap. Tek ou gade Bob Gayo, lò bli jap chache rezidens, lò bli jap poste, <laughs> Ou mi jan ap dis, men mkwe msye bliye freestyle, paswe so gen freestyle, gen lape. Mba kwa la bliye nou, petète te kapa fè pwati, klap potè pou yè adapte, men bliye pa fasyl. Boz van zouti pa fè metye, koupon? Mwen mm -hmm. janm toujou di, janm te di l denye man nan entevi kèm te fè, pi gen an moun te wè kèm gen chire pita msye ke msye mgen el sou kè wè mgen hen pou li m ra el. Oh, ou ou den de, de a de ba a msye? O de ne mwote konpalan pi la kwenman miswe mwen chan. Chan mi sete o, ban mi swa. Nan, nan, nan. Par leve. Par leve. Nan, nan, nan. Par leve. Gen mwen di bakon. Par leve. Sa ba yi pase. Sa ba yi pase. Si nan preve yi chan. Le wakon nan yi la pi biye pase. Nan, nan, nan. Nan, men. Ok, men mwen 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 mwen. E levwe gulib mwen mwen mwen. Men mwen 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 mwen. Ok, sete... Okay. On komante ke mte fè nou interview E ke ouais. mse patre men komante a Ki komante l de? A, le ou Mte avek, mte nou emisyon kote ap mandem

Mpage anye avèk peson. Mpage anken neg miye nanke. Bon mdi nou. Pi go bif ki fet nan kulti a isen. E pa nan rap nou. Mm -hmm. E wak fam barikad. Gelot, gelot gobo. Ki es? Gelot gobo. Lewa. Page pi go bif ki bif sa nan tout istwa mizik a isen. Barikad wak fam sewi nan go bif. Ki es ankon? Sweet Minky tiva sewi nan go bif. Ah. Lewa. Mm, yeah, Jakout tiva, tiva sewi nan go bif. Sa Be e chef. bif bal. Ma palo bif nan kat kwen pe iday ti. Kat kwen. <laughs> Negan mou <coughs> chwa pa ka pase <coughs> tel kote. Kat kon pe iday ti. Wap pale de bif chan mas. <coughs> Wap pale de bif. Yo. Lewa. Wè bif sa. Wè men. Seri nan pi go fete. Mgen batispe nan pi go bif ki gen. Pap jam kon bif kon san kon. Barikad wak fam. Pap jam gen san kon. Are di bay wèndi. Bak ki. Trouble boy se jwet. A be internet. Bay view. Youtube milyon view kapre glit. A be la rim apalo. Street life.

Kya mi fe zam nan fwe? Ou, gat nou. Fou men. La ki zam dey men. Badman nou yo ap fwe mnen. Mba badman. Mba sa mbap man lan moun. Mba sa men. Mwen mse, on rapper produseur datse. Mwen mase mwen moun. Ou, mabras ou. Mwen mse, ou e bifok fwe mba e kat besi. Bon, nou dey san chan mas, on chal DJ Kash Kash on Dimash prekana vales. Mwen mse ak sove mjou sa, paske nan yo diya, a, mi se, e, bizis man, i ba nan ba e moun. Simson negye bat wèm nan j Pou sa fanatik moun chan wote ka fem. E yon na respeke m de gen. E jiska jodi am m toujou di bon diye mersi. Paske mwen m de ga bak la an kon. Moun bak a defon m pou kapon. Eskou pa pon slap mèm nan mèm? Jamè m mouche. Bò moun te bak moun tak manjou. Oh! Kle. An bal let boutout resvim. Mwen m ki dout malvek te za. Baz m daval nan pey manjou. Kle. Ay ay ay. Baz m bala <gamma> gremoun wabat gremoun fwey. Ki tout bagay sa? Gaman. Oh nan baz, on ek te bak, mwen mdap manjou. Non alip po ke rap ou, yo ka toujou bon mouj, mwen mdap manjou. Mba bejou konen, mba vin goumen nan potopres, pan mwen vin lekon mchwazi rap, e mizik ma fe, e mwen mkwazi fel. Mba nan gouman moun. Mba nan goumen an men mbala. E bif la men, la mwen la mwen mkwete lor bif lan, mwen mwete lor mkwete lor. Wè, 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 wè

Gré croisé, monsieur, sous grand riz. Moi-même, ça, moi-même, je voulais crier pour monsieur. Moi-même, parce que je suis presque à genoux, moi, de par Pardo pour monsieur. Pour ça, moi, Gré faire monsieur, devant moi-même. Non, est-ce que monsieur est était barricade Bon, monsieur pas n'est barricade. Mm -hmm. Mais monsieur c'est ton nec Delma qui voulait montrer qu'il en face avec vos femme et puis c'est même barricade. Qui te font faire casser ta gré, et puis gré démarrer, monsieur, plusieurs fois. O, ça ouais ça me donne un... Ouais, il y a même femmes, gueule qui ont Mais par contre, Dikon ek panse pou vin ata kon neg o fan ba de gen ek kapal kou ki tok wak goun me. Goun konfirm as yo, yo di m yon bat to. Hehehehehehe. Topi ek san pil. Mwen mwen topi ek san, topi ek se fè mizik sou li. Ne yo te fwa apè li, men ba goun mek te gen, yo te fwa apè li. O bon men. Mwen mwen yo an m fwa apè, mse m di bo jemesi bi fini, tout bagay fini. Mwen an mizik lo kom si mwelti mwen di padon. Hehehehehe. You never know. Bak m bak m, mwen kon fwok isa neg yo pavle yo mwen. musique ça bon, mou... musique quand t'es marché, il était baï top avec on visibilité enragée. Mais il y a des monde qui te prend musique là comme on l'a acheté. Mais vous vous pas comprendre. Le problème ça me tout briser à New York. OK. Grey okay. là, on Daniel on parlé avec lui et la arranger pour album mok femme là tout baï Grey là. Mais Grey, c'est Daniel est bonne choix au problème. Bon nous na femme Grey conn fâcher nous, nous n'a pas tempérer. Pour pas femme. Grey fâcher c'est tempérer Grey. Fais Grey relax. Pasè la pou mè. Oh! Mè te koun dek, te koun dek, mè te koun wè soudel makre le komodan di a fè pa kon sa? Eh, bad man finif. Mèk sa a li mèm, moun tèt fè. Non mè, sa vle di, penan tout mouvman sa ki wak fam ba yu kad la ki se referans. Ampil moun pa jan pou pren. Mwen mwen gade kamera pou mwen tou. Mwen te de nepot rap, whatever sa yap fè. Wak fam ba yu kad rete referans rap. Poko gen yon nek ki fè sa, wak fam ba yu kad fè. Men, penan map di sa, gen... Haiti rapen raga, map mette yon kote yapa. Bon, sa se pou yon yon. Gen masters, tempe de gran med. Sa son lote avay. Gran pi... Yon. Wè kote male? Avay le jante di fè. Wè kote male? Yon. So, moun sa yon kote yapa paske yon pat... Yon ap gou men pou mouvment, men pat gen bif. Non. Bif nek sa ou se te andyan fass gouvenman... Yeah. revendikasyon te kon pise fet sa ou nek sa ou dey engaje yeah. non pou la pen tou esko pan se Baby One King son raper boss van zoutil pa bi rapel ye menm la joudien chwazi pa rap anko irite raper net an medisen ka chwazi pa kontinu e, e trabay sou diplom ni irite an medisen kelke swa ma psa de skwadi dizay skwadi a fwe panon an dise nek ki make panon an tou Sipo Djek? Sipo yeah, Djek, si yep. I si yep. si. maki epok panou an. Mese, gade ba emabdi? Ou konti bagay yo? Al epok, mwen emabdi tout ponza. Le wak te, wa te kon batispe nan tout sa ka fet. Awe di, oneg, le wak kon istwa sa ou tou. Ou koman, epok di, pa, sa, Sipo Djek, Mystic, Wok Famba, Rika, Tegra Pilot, S.A.L. S.A.L. Ou koman, te chaje nekita prava al epok. Awe di, ou baka minimize bagay sa ou. Mwen di, oneg sa. Ou koman, Mbalfon Jole la, e putet Wok Famba, C'est le premier animateur radio, Catafal, mm -hmm. Papa Catafal, ou 10 non musique. C'est le premier rappeur. C'est <laughs> premier animateur, yo 10 Et Zoube, ou Béni en même temps. Ah. Moi, ça me <laughs> fait fais, 10 même le fait le je ne peux pas citer non nèg, je ne nèg ça. Ouais, Ou citer non nèg dans musique, ou nèg en promotion pour la vie, ou bien je encore. Je ne citer non nèg, Je ne faire ça. Ah. Citer non nèg dans musique. Ou, bap, Ou si te nou neg nan müzik, e di rez vou piti piti ta piti tou pal tan do tap si te nou moun ki pa vle di an yon pou ou. Ou nan bi faw moun moun nan pa vle di an tan yon pa si te nol. Gazel. Ma bo pwet lan, waman se l sou vle. Paske nepot le, nan 10-20 an anko, goun moun ki la goun bi faw moun ni pwen müzik sa l fwe l samla, mwen m pou ble vle di gwa moun nan li itilize. Mwen m pa vle di mwen moun la dan. M pa pw fe sa. An tou ka baba, m de pou gen tout chanye la. Non, ou men m pou, ou te be la le pou. Ok, Sandy Kavin la an. E dok di 20 sinyatu, Hollywood live, e et... kishan i ven bèd nap masè? Mon chèm bokou verifi nan men, depi sa gen Ge, de sou men depi lò lè. Gen ti mensaj kap moutè? Oui, gen ti notifikasyon kap fè jès. E nap di, map sa lè, on, on lot Godfather ankon pou mwen. Yeah. Se sèl nek mwen men, men jè fè men nan bizis sa ke m fè konfians depi l re really lèm pou m bagay mwen men mette sou vòt menajman adanm kèk wè sa jontari lè map lè ti chè. Ouè, nek sa krenè fò la? Son Godfather est formal respecté. Je comprends qu'il est calico-production, qu'il est général. Son papa, son donne pour moi-même, son lot. Par exemple, tout bon le monde a besoin ça confiance. Moi-même, quand je fais confiance, je confiance. toujours ça me fait ça, Ça me fait toujours business, le Mais qui prépare gain pour, pour, pour le vin Pour le vin, il a bien spectacle normalement. Et j'avais un poster pour signer, CD, Jump, n'importe qui n'est pas capable de le faire. Donc j'ai préparé Et puis, en fait, c'est comme ça que j'ai joué DJ K. J'aime toujours qu'on on le fait. Et moi-même, je fais toujours des programmes que gens font à l'ancienne. pour qu'ils ont toujours mis le show à l'acala avec un souvenir. N'importe que ça capable de le faire. Même Jean-Walk Farm a barricadé quand on le fait dans le temps. Et jusqu'à et c'est bon, c'est aux états unis là où on est capable de le faire. Bon, j'ai même dit ça, bon DJ Khaled, tout dernier album, il sorti là, il sorti plat, il sorti CD, il a signé pour le Mm -hmm. Ça veut dire que les gens ne peuvent pas faire des jusqu'à ce qu'ils ne soient pas Aujourd'hui, on est capable de faire des cassettes difficiles pour moi. Mais ni CD ni vinyle jusqu'à ce qu'on fasse. L'album PAM qui est capable, l'autre année 15 ans, le PAM s'est mis sous vinyle normalement. Parce que j'ai des DJ à l'époque qui étaient supportés en vinyle pour moi-même comme on plaque. Qui, après, c'est plus d'un plaque d'honneur pour moi comme qui était supporté à l'époque. On était comme -hmm. DJ Jack. On est tout DJ Bertin qui prend pile bifou femme qui t'est cafou qui pas douce nek ça faut respecter yo DJ Fanfan comme on est qui t'est supporter me droit pour clame dans plat créole son nek forme honoreli vous comprenez ça me tout c'est que mon penser faire ça parce que moi même me voulait fait dans tout monde aller en bagarre dans mon son poster faut on bail quand même pour la ca OK OK that's nice mm -hmm. uh, uh, admission c'est 25 dola e i ven boat la disponen. Bon moun ki pa avle tout bon. Lodi fe devan bari alka plus to, an jou tout ton pral pi bonel, pi bon pou nou tout bon. On va vwande, ekon sa. Mwen wak okay. wè tou nan en, seman vek emisyon raproche mm -hmm. et... a. Don pilot nen ki try, esko ak kembel. Mapkebe net, e mbal menm javou. Mye salman ka prepare konsa tou. Nan men sou luka vin vel la tou. To, bon. <laughs> <laughs> Le wak an ban bost nan gem nan. E laji kad la, ou wopan. Nan men vin dravay. E men javou bre, hey, vin dravay. Yep. Men mm. yep. mm. mapkebe rapouche net ale. Mba bom an ti. Rev mwen se fe festival rapouche bo ou si an. Se fe rap tou fi. Se imoni a wad normalman. Mwen vle yon ore jen yon. Mwen mm kou -hmm. ane sa la, mwen imaginan mwen prans King Suite kap fon bel travay la. Yon yeah. ane tout festival J la. Mwen fok yon kote, yon mwen neglan jen yon re kompos. Mwen yon e pa logik. Mwen kou 2024 pou mouzik Aysen pa yon awad seryou. Non, gen yon, gen pil chouay. But yon know, nan mwen mwen toujou espere ke si Aysen te kompren nil. Ta bon se Izmani. Paske, mm -hmm. yeah, Izmani. Mm -hmm. E se yon nan moun ki te promye yon nan bello waz ki pral fete pe ete li, moun nan te la mode ou nan, gen lot moun ki bagay, yo kontinwe, men gen kebi leve etou. We, kebi ese prestijes mizika wak. Yeah, yeah, yeah. But gwen yon swa prestijes kebi, kebi e avek izmani, moun kebel pou mwen, mwen pa bezemete l public. Men, mwen pa we kyeske izmani? Men, yon... Kyeske izmani? Ah, yon fom total kapital. Ok. <laughs> ouais, mwen e gen pil bel baga ki fet, la goun moun bat ba respet ou, mis boss, try. Try, oh, ou, sa se respet. Yeseye, e jodi an gen moun ki la, se lik kozyo la atou, lik men yo, yeah. yeseye mm -hmm. men, sa ba mache, men, se respet kanmen. Respet, respet, yep, respet. Yep, men mnen mou moun right. pat kompren, oui, chak, chak ou wadzi yeseye fe, epi, men mwen fet suivi yo, mm -hmm. gen ra pek tal pou te plent, but you forget, son boss mwen. <laughs> on bosse et on so bosse. Le mis bosse pat kap ap, bagaye yon mwen kfe res suivi. Okay. On, hmm. on bat kon baye sa. Non ap kon e, map kon bet. Don bo baye. E baye mwen fèm babaye, mwen fèm joun le baye sa. On kon fwa demye. Malgre mon nan le wwa. So, blokji, eh, se pa den yi pale nou. Mm -hmm. E eh, joudia ofisyelman mwen ap anonsè ke P.O. Records gen dwa mm -hmm. pot ouve devan m ap anonsè on kolaborasyon bi yon kopirasyon sou whatever produksyon ofisyelman m gwenm paske m gwen histwa ofisyelman m anonsè tout sa piwou wikod ap, ap prezante Nap prezente lè la tonalèzi. An premye? Yes. Non, li pa bez an premye. Ne, men ap la. O, ou, ou ka lòk kote yo? Oui, oui. Lòk kote yo tèmpej? Lòk <laughs> kote, kouèm? Lòk kote yo tèmpej? Le wè, yo nou nou bif tòp. Tède, se pa bif. Lòk kote yo tèmpej? Se yo te kapab, bè la yi pa kantite pe yi wòbò. Ha, ah, goun diap oh, ki vin wè nou la? Goun libe lul, yon raje la, he? Ouè? Libe lul? Bon mesaj ipote, kite yo, mesaj. Kite yo. Dè nan an ti <'il> ap <t> aji, <'il> kite la aji. Non men, kon ya pou m finin mbal zo. Mm-hmm. Uh -huh. Sou album mwen, wap fè 20 sinyatu nan Hollywood Live, ble vè. Uh mm-hmm. -huh. Muzik kou mè mwen wè nzi, debè sou tit tèt pou te fè akoun tit live ki te vin disponè psu YouTube. Mm-hmm. Uh -huh. Men, jo, li m pat katan de, m pat katan pou m te de. Tout muzik la, yeah, yeah. Mèm jantan ki mouzik ap makou ou chwazi eee uh, Ben Lape Ben Oulamou e, Ben Olov Ben Olov ou e mouzik ki yo pa gen kontrol nou an mm -hmm. ap ma kem li ma kem debi nan ti set ou deme te ya mou chan li ma kem pou an pil rezon mm -hmm. pou pa akou mouzik la son mouzik ki pedi son hard drive moun ki fem jwen bit la espase devan pam nan vid refreyan sou bit la verswen diyan Se wome ou manya, se on aise ki fe a fo, jo diyan ki a vive. Kote mm -hmm. d'Ivoire, msye te gon group avè kwen di ki te -trak li traka. Gen mwen ki pa kon istwa sa, ou kwen di traka lgen, jo diyan ki se label liyan, se non group li li te avan. E pi, on lè nan para, msye mabay, msye blag, e mi msye di ket, dojiz, goma mba, si mfantan de lè. Esko an gen kon boupè, mi di, mi se, ki sa lè la? Mi se di, tende sa, mi se vè mba la, mi se, oh, mdi frem, Pazè, a. Mem mwen ah, yeah. dem liye mizik sa asil te eksiste men. Ou kopon ti mse, Mem mwen liye mizik sa asil te eksiste mse di, A ah, be ok, Jodi ambokado, Kombe kombo pe, Mwen aprense nan baym lag, Ou konè son de ki fache avèm lag, Kèk jou la mwen pou mrelil, Mem telman pou yabay yo la mpoku relil, Ou kopon, Se si mm -hmm. vi fwe pa msalye lankop, Misa fwe bondre avè kote divo ali fwe afo, mm -hmm. E mise koman se integre ma chè afriken nan ampil. Gopil mwen ki bakon mise, Ki bakon si se mèm a isenke li, Men mise sa isen Afou red, mwen sa mwen fwa pe red. Ou gen pwose si mwen sa ptave a Benaboy? Ba, ba bon, mwen sa ptave a gwa atis Afriken nan mouman la. Fwa kou fon nou, nan pati Afou fwa kou fon nou. Li men, an di Benaboy nan pati moun ki fè lan Anglè yo, Nigerien yo, Le Bayo, men mwen sa ptave a fwa kou fon nou nan li. Mwen sa yeah. fwèman yeah. bon, e sonnen ki lan pil talan, ki mwen tchapo ba devan li. Mwen sa fwo e bit la pou li. Mwen sa fwo e mouzik la, mwen avèk vwa an di ansou li, mwen di, wè, jan li alan bal piye sel mwen f Vous connaissez ceux qui fait un pacte bon, de travail. c'est le travail qui ou fait. Oui. est plus difficile à faire. Oui. Pour faire sonner bien, c'est ça. Pour faire sonner bien, c'était très difficile. Et ça fait d'acteurs chon encore un chapeau bas. ouais dans la question de mixage. Le premier monde qui fait un quoi dans tête, qui fait qui quoi dans voix, mais il est Ezee, Wycliffe. Les monsieur mixé l'album. qui est même capable de me dire, quest de quoi ça avec tout Bon, tout Se eze avek naz ki pri menen ki fem di we mwen mwen me vwa. M batre metan de tet menon tan. Men le nek sa ou fin bagay mwen la, ronpon, ranje moun jan, pase y zo top sou mwen, ronpon, bon, wev, e e e tout bagay, plug in baton. Rou ronpon? E pi sa fè mwen men m müzik sa, sènsèrman m ap di la tout kem. Rezon ki fè ke m pa kontè sou müzik sa, ni m pa poufite pou sel, anpil rezon. Se pou komante de se y de moun a fè, Mm -hmm. pou sa disi yon moun ap di, patè se ta mwen batadou, ke pou sa moun ap di nonsans. Mè, kon bagè ki li rispek, ki an pil moun bagè. Ou wè, mwen mè msonde, mwen mè rispek mè avantou. Ou, mwen li waman bay la baye la konsan, kon fè la. Mwen mwen gwa li. En tout On ka, mwen va... msalwe James Giyou, uh, bon. James Giyou uh -huh. tou. E eh, mè, emisyon eh, Jamesan wè, oui. bif la komanse baye, e eh, ka wot ap di talè. E eh, la, ou pa lan pil la komanse. Ah, ok, ok.

Li pou si pou l'tromatizek pou ki ne pot bagay rivele. Mm -hmm. pa... Konsey pou Bob Kayo? Non, m pap pa di konsey, non. <laughs> men, jan m vle yon moun sitagon lot neg ki m kompote l menm jan vek msye pou moun pa prel mal. Ou anjou diyan la m garant sou mse pa menm moun nan. Fristrasyon kon deranje? Deranje, paz. Mm -hmm. Lo a iti men ou ou getal, lan. Ou ka fon paket bagay pou eti konsey pou e. Se bari esel m wap jenite denigreman. Men sov ke m estime ke msye te suppose li menm femen fe men bou chif di se travay. Mh mm -hmm. mh.

Ou alors, venir là aux États-Unis, pas vraiment monter, base, travail. Ou moi-même, je choisi, il presque 12 mois, un an, un mois, presque deux mois, un an, deux mois, je fait des jobs pour me faire ce que je fais là. dernière question. Est-ce que vous êtes un artiste haïtien qui a un visa qui a sauvé tout été ou bien venir pour être Je viens avec un visa, je tourné, et puis le SMI dit, j'ai été là, je me suis tourné, Mde yon fòm ki m pat ka pòm fòm dèk nan bay wè fòm dèk sanal wè fòm nan E mte bon, eske pa nan m show mal wè fòm nan, eske fòm nan show pou lwè mtou, eske pa gen tagi menaj pa Mte mwen chè, you know what, nan pa li Tou rete Tou rete fòm, bò sa m Ok Mte kwa nan TPS ato wou bay den tap bay li Yes. Mwen te chow fè la pil. Mwen baye gaye. Mwen -Gay. <laughs> exactly. baye gaye. Yen devou. Nèk kode pou yi. Exakli. Mwen baye ap chow fè la pil. Yen devou <laughs> avèk eh, do mdi 20 sinyature, mèdap di msye. Yes. En sa Dali Wood Live le 20, epi pabli yi, nou kon salye deja, epi mèm ap fin emisyon ansama avèk mizik pou fèm sou albom nan, ki se

problem epi Barcelona. Pet zi men. Fanati Barcelona ou ye? Eliminé. Leme si tela. A e deki? Nè gyou trai. A tou ka demese koupam. Balgan sa mabay. Babten. Mese anpil se komplezi do G epi la atona lese la kayo you kom every time, any time, you do whatever you wanna do with the show. Thank you. Mè yon be mla ge mizik moun baba. E, e, mese mizik moun moun anpil. Mese. Anpil. Yon pa komplez.